Resevwa mwen kòm yon ofrann damou, kòm yon sakrifis ki fè kè ou plezi, kòm yon pafen ki gen bon sant. Senyè, a, resevwa mwen kòm yon ofrann damou, kòm yon sakrifis ki fè kè ou kontan, kòm yon pafen ki gen bon sant. Senyè, o, resevwa mwen kòm yon ofrann damou, kòm yon sakrifis ki fè kè ou plezi, kòm yon pafen ki gen bon sant. Senyè, o lè m rele w, lè m rele w, Emanyèl, pa gen danje. Lè m rele w, El Shaddai, ou tande mwen. Lè m rele w, Sentespri, dife desann. O lè m rele w, Emanyèl, ou tande mwen. Amèn. Lè m rele El Shaddai, pa gen danje. Lè m rele w, Sentespri, dife desann. O lè m rele w, Sentespri, dife desann. O lè m rele w, Bondye m nan, ou tande mwen. Zanmi dans les ondes, maten an, mwen salye ou avèk prezans Bondye nan lavi mwen. Mwen salye ou avèk pouvwa otorite Bondye bay la. E keseswa kote w ap tande m, ke le Sentespri de Dye kapab touche w. Menm lè ou ta nan sal lopital, ke le Sentespri de Dye kapab touche w. Menm lè ou ta nan prizon, ke le Sentespri de Dye kapab touche w. Menm lè ou ta kouche nan kabann lakay ou, ke le Sentespri de Dye kapab touche w. Menm lè ou poko asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, ke le Sentespri de Dye kapab touche w. E sa depan de lè ke w ap tande m nan, mwen salye w trè fò nan lè sa. Mè frè e sè an Jezi Kris, mwen santi m kontan, mwen santi m gen yon fyète, ebyen pou m kapab salye w maten an trè fò. Ou menm, petèt nan lè sa ki pran yon dispozisyon, petèt ou pa gen yon kote pou ale, petèt ou nan demè lakay ou, men ou toujou rekonèt se Bondye ki Bondye, ou toujou rekonèt pou apwoche kote l, ebyen pou ap di l mèsi pou sa li ye nan lavi ou e pou sa ke l ap kontinye ye. Wi, li merite, li merite pou fè sa pou li. Pran madanm ou, pran pitit ou, apwoche kote Lesenyè. Di l mèsi pou gras enfini l. Di l mèsi pou pouvwa li, di l mèsi pou sa li ye nan lavi w e sa l ap kontinye ye. E si se pa gras a li menm, ebyen ki te kanpe bò kote fanmiy ou, e ou pa konnen kòman sa t ap ye, si l pa t ap kraze plan ènmi an, ou pa konnen kòman sa t ap ye. Ebyen li merite wi pou ap di l mèsi. E se pa fòse pou Bondye ta fòse w pou apwoche kote l pou di l mèsi. Menm jan pye bwa yo ap fè mouvman se louwanj ki ap fè pou Bondye. Menm jan lè ou gade ou wè lam lamè a ap fè mouvman, ebyen se louwanj ki ap fè pou Bondye. E si ou menm dyab pa manje ou deja, ou sipoze apwoche kote Bondye pou ap di l mèsi. Si ou menm ou pa nan lakou simityè, ou sipoze ap di Bondye mèsi. Si w ap viv toujou ou sipoze gen yon maladi ki gen konbyen de tan ansanm avè w, ou poko mouri jiskisi se gras Bondye ki kenbe w. Nan jan ke mechan te fè maji a, se pou zo w pa t ap fè bouton toujou, se pou ta se pou ta mouri deja. Men Bondye nan amou li nan konpasyon l, E li fè mechan wè se li menm ki Bondye. Li fè mechan wè se li menm ki domine sou syèl la, ki domine sou tè a. Ebyen ou sipoze ap di l mèsi. Maten an nou kontan pou nou kapab moute sou chanèl la. Donk pou nou kapab pataje kèk grenn vèsè ansanm avè w. Ou bezwen la parole de Dieu. Se la parole de Dieu ki pou kondwi nou. E se la parole Bondye ki pou ankouraje nou sou wout la. Pandan n sou wout la, gen van k ap vante. Pandan n sou wout la, gen anpil konplo k ap fèt. Pandan n sou wout la, ènmi an tann anpil pèlen. Men avèk prezans Bondye e avèk le Sentespri de Dye ki avèk nou, keseswa fòm, keseswa jan ke ènmi an ta pran fòm, men se nou menm k ap genyen batay la. Ebyen maten an nou kontan pou nou kapab ankouraje w. Maten an nou pote yon grenn vèsè pou ou. E maten an vèsè nou pote pou ou, w ap jwenn li nan liv Lik. Lik 21, di vèsè 34 a 38. Lik vèsè 21, di vèsè 34 a 38. Maten an, ou menm k ap tande m dispoze w. Ou menm k ap tande m fè kè w kontan. Fè kè w kontan paske nou gen yon gwo Bondye ke n ap sèvi. Nou pa kapab abandone prezans Bondye nan lavi nou. Nou salye w yon dezyèm fwa. Bondye beni w. Nou li konsa. Lik 21, vèsè 34 a 38, nou li konsa. Pran prekosyon nou, pa kite banbòch, bweson ak traka lavi sa a chaje tèt nou pou jou a pa rive sou nou. Lè n pa ta kwè, paske jou sa a ap tonbe tankou yon privye sou tout moun ki rete sou latè. Pa kite dòmi pran nou, lapriyè tout tan, konsa n a gen fòs pou n chape anba tout sa ki gen pou rive, pou n ka chape dwat devan moun Bondye voye nan lachè a. Tout lajounen Jezi te nan tanp lan. Lè solèy te fin kouche, li te konn sòti al pase nwit sou mòn Oliv la. Chak maten, byen bonè, tout pèp la te konn al jwenn li nan tanp lan pou tande sa l t ap di. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Ke pawòl sa a kapab touche ou maten an. E ke pawòl sa a kapab reveye ou maten an, ou menm k ap dòmi. Donk, maten an, nou li yon bèl sijè. Li di, pa kite dòmi pran nou. Pa kite dòmi pran nou. Ou menm petèt ki nan somèy, reveye ou. Ou menm petèt ki nan somèy, reveye ou, pase men nan zye ou. I lè, i tan pou sispann dòmi. Paske nou rive nan yon faz ke nou santi ke Jezi Kris pa lwen pou l retounen. E pandan l pa lwen pou l retounen an, mwen menm avè w, nou genyen yon preparasyon nou bezwen fè. Pandan l pa lwen pou l retounen an, nou bezwen reveye pandan n ap dòmi pou n fè preparasyon. Ou bezwen ranje malèt ou, ou bezwen ranje rad ou, paske Jezi pa lwen pou l retounen. E maten an n ap di w, ou menm ki kouche k ap dòmi, ki pa fè okenn de preparasyon, sa pwal tris. Sa pwal tris pou ou maten an. E maten an, si nou t ap retire yon sijè, sijè ke n ap trete, sa pwal tris. Sa pwal tris pou ou menm ki kouche k ap dòmi. Sa pwal tris pou ou menm ki te tande mesaj la men ki pa t bay okenn de enpòtan. E sa pwal mete yon dlo nan zye tou. Ou menm ki te kouche, ki t ap dòmi, ki pa t fè okenn de preparasyon. Sa pwal tris. Sa pral tris pou tout moun ki te andedan legliz ki pa t janm konvèti. Sa pral tris pou tout moun ki te andedan legliz malgre mesaj la t ap preche men ki pa t janm konvèti. Sa pral tris pou jèn gason ki te andedan legliz la malgre l t ap tande mesaj de la pawòl Bondye, malgre yo te di l li bezwen fè yon preparasyon paske Kris pa lwen pou l retounen, men l pa t janm tande. Sa pwal tris pou jèn mèdam yo. Ebyen malgre mesaj la te preche, malgre yo te di Kris pa lwen pou l retounen, ann fè yon preparasyon, men yo pa t janm tande malgre yo te chita nan legliz la. Osinon si n pa ta di legliz malgre yo te chita andedan lokal la. Sa pwal tris pou menm ki pa t janm konvèti. Sa pwal tris malgre yo te preche w maten, midi, sware, men ou pa t janm konvèti. Sa pwal mete yon dlo nan zye w. Menm jan nou di, kote nou li nan Lik la, li di, pa kite dòmi pran nou. I lè, i tan, mwen menm avè w, pou n leve, pou n pase men nan zye nou. I lè, i tan pou mwen menm ansanm avè w fè yon preparasyon. Paske, depi lò Jezi te sou tè sa a, ebyen, Malgre l te vini pou yon byen, pou yon byen, byen detèmine. Se gras a Jezi ki kapab fè m ap pale la. Se gras a Jezi ki kapab fè w jiskisi ke w ap viv. Si san Jezi pa t koule, mwen menm avè w nou pa konnen kòman sa t ap ye pou nou. E malgre l vini, li dakò, li vèse san l su le bwa di kalvè e li di l ale, l al prepare yon plas pou mwen menm ansanm avè w. E pandan l al prepare plas la, ebyen gen yon preparasyon ke n sipoze fè. Pandan l al prepare plas la, mwen menm avè w, nou pa sipoze ap dòmi. Men malgre sa, nou kontinye ap dòmi. Nou pa fè okenn de preparasyon pandan l al prepare pou nou an. Pandan li pa di nou ni ki jou, ni ki mwa, ni ki ane ke l ap vini. Enben, mwen menm ansanm avè w, si n te entelijan, mwen menm ansanm avè w, si n te entelijant, ebyen nou ta sipoze fè yon preparasyon. Malgre li kite dèzòm sevè, ebyen pou kapab ansenye nou. Li kite dèzòm sevè, ebyen pou kapab ansenye nou. Men nou pa janm vini a la repantans. Men sa pwal tris, ma frè e sè, ou menm k ap tande m maten an, dans le monde entier, ou menm k ap tande m nan kat kwen le monde entier, sa pral tris pou ou jèn gason, sa pral tris pou ou jèn demwazèl, sa pral tris pou ou madanm marye, sa pral tris pou ou predikatè, sa pral tris pou ou pastè malgre ou te gen bib la nan men w men ou pa t janm konvèti. E lè jou Senyè a va vini, pou l pa jwenn ou fè okenn de preparasyon, sa pral tris. E sa pral tris pou tout pastè predikatè ki t ap preche, men ki pa t janm kite pawòl la transfòme yo. Sa pral tris pou tout pastè predikatè ki pa t janm, ki t ap preche levanjil, men ki pa t janm kite pawòl la transfòme lavi yo. E ki t ap regle zafè pa yo andedan legliz la. Sa pral tris pou nou menm. Mwen menm ki kanpe ki gen yon bib ouvri devan m, men ki pa kite lapawòl Bondye transfòme m, men ki pa kite le Sentespri de Dye transfòme m, sa pral tris pou mwen menm. Sa pral tris pou pastè yo k ap regle zafè pa yo. Sa pral tris pou pastè yo k ap regle afè enterè pa yo andedan legliz. Sa pral tris pou nou. Sa pral mete yon dlo nan zye nou. Sa pral lakoz Leseyè pral di nou chyen, pral trete nou chyen. Sa pral lakoz Leseyè, nan pral di ke nou t ap travay pou Leseyè, men Leseyè pral di ke l pa t rekonèt nou. Sa pral tris. Ou menm ki se pastè k ap regle afè enterè tèt ou, sa pral tris wi. Ou menm ki kite plezi banbòch. Ou menm ki pa kontwole lavi ou menm gade ki lage kò w tout kote, sa pral tris pou ou. I lè i tan pou vini a la repantans. I lè i tan pou w vini pou di Kris, gade, mwen tout tan ke m pase deyò a, mwen pa reyalize anyen, men kòm se ou menm ki bay lapè, men kòm se ou menm ki bay lajwa, mwen vin depoze m o pye de ou menm kòm yon ofrann de sakrifis. Jezi ap tann sa nan men w. Jezi se pye rezen tout bon an, menm jan l di nan Jan chapitre 15, di vèsè premye, kote l kanpe, li di pye rezen tout bon an, se mwen menm, e moun k ap okipe pye rezen an, se Papa m, e li fè netwayaj nan bwanch rezen, ebyen ki bay fwi yo, e li di, ebyen tout bwanch ki pa bay fwi yo, li koupe yo, li fè yon boukan avèk yo, ebyen pou l kapab boule yo, men tout bwanch, ebyen ki bay donn, ebyen ke li fè yon netwayaj, e yo pral donnen plis toujou. Men garanti mwen menm ansanm avè w ke nou jwenn nan Jezi Kris. Nou gen yon garanti, nou menm ki deside mache avèk Kris, nou menm ki pran de desizyon, ebyen pou n mache avèk Kris, nou menm ki pran angajman nou, ebyen keseswa jan sitiyasyon prezante, ebyen nou remèt lavi nou o pye de Dye kòm yon ofrann de sakrifis. Nou gen yon garanti nan men le Senyè. E garanti, e plas ke Jezi Kris al prepare pou nou an, ebyen yo di nou, ebyen ke Labib esplike nou, se yon plas ki fèt an lò, menm fondasyon li, menm fondasyon li, se avèk bijou ke li fè. Èske m ka kite plezi lachè? Èske m ka kite banbòch? Ebyen, èske m ka kite fònikasyon? Èske m ka kite adiltè? Èske m ka kite plezi e plezi nan mond sa? Ebyen, fè m pèdi, ebyen, sa Leseyè rezève pou mwen? Èske w ka kite, ebyen, sa Leseyè rezève pou ou? Èske w ka pèdi l pou mond sa? Pandansetan n ap pase, se yon ti tan ke n vin pase sou tè sa a, se yon ti kras moman ke n ap pase sou tè sa a. Tè sa a pa peyi nou, enben se anwo nan syèl ke nou pwale. Men èske n prepare? Pandan Jezi Kris al fè preparasyon an, èske n pre, èske n prepare? Èske nou gen yon disponibilite si l ta frape pòt nou, enben pou n sòti pou n ale? Sa pral tris. Sa pral tris pou ou menm k ap regle afè pa w. Sa pral tris pou ou menm k ap òganize afè pa w, se pou ou menm k ap chèche enterè tèt ou. Sa pral tris pou ou, mes frères et sœurs, ou menm k ap tande m maten an, malgre ou pa vle tande, malgre pawòl la preche, se vre, men ou pa vle tande l, ou rejte lapawòl Bondye. Men gade mes frères et sœurs, o dènye jou pwal peye sa trè chè. O dènye jou, Leseyè pwal poze ou kesyon. O dènye jou, e Leseyè pwal di ou, konbyen fwa ke ou te preche ou, men ou pa t janm vle tande. Konbyen fwa ou te pale ou de Bondye, e men ou te rejte lapawòl Bondye. Sa pwal tris. Sa pral tris pou tout madanm marye ki te andedan legliz, ki t ap viv nan imoralite. Sa pral tris pou tout mouche marye ki t ap viv nan adiltè. Ou menm ki pa t kontwole tèt ou, ou menm ki te kite plezi lachè domine sou lavi w, sa pral tris pou ou, sa pral mete dlo nan zye w, Kris pral di w chyen mete w deyò, paske m pa t konnen w. Malgre w konn ap abiye chak moman, w al chita andedan lokal la, men w pa t al regle anyen. Ilè itan pou vin depoze lavi w o pye de Dye kòm yon ofrann de sakrifis. Pandan Leseyè al fè preparasyon an, ou pa konnen kilè ke l ap vin frape pòt lakay ou. Petèt se pandan ou nan chanm kay ou, petèt se pandan ou nan lari a, petèt se pandan ke ou nan sal ou lekòl la, petèt se pandan ou nan prizon an, petèt se pandan ou nan sal lopital la ke l ap rele w. Men èske ou gen yon preparasyon ki fèt? Mwen menm ansanm avè w maten an, nou sipoze fè yon preparasyon. Mwen menm ansanm avè w, ebyen, pandan n ap tann nan, èske nou rete nan lapriyè? Menm jan Jezi te di disip yo, pandan l ap lapriyè, ebyen, li avanse pi devan. Li kite disip yo, lè l vini, li jwenn se dòmi ke y ap dòmi. Li di, poukisa nou pa ka pran yon ti tan, ebyen, pou n rete nan lapriyè? Poukisa nou pa ka pran yon ti tan pou n pale avèk Bondye? Poukisa nou pa ka pran yon ti tan pou n envite Lesentespri, ebyen, pran plas nan lavi nou? Poukisa n ap dòmi? Ebyen, ilè, i tan pou n pase men nan zye nou. Ilè, i tan pou n envite pwisans de Dye. Ilè, i tan pou n kite Lesentespri de Dye touche nou. Ilè, i tan pou n kite lavolonte Bondye fè yon travay espesyo nan lavi nou. Paske o dènye jou sa pral tris. Ala kriye ki pral genyen! Ala rele ki pral genyen! Paske lè n ap gade nan sitiyasyon ke n ap viv la, nan sa ke nou wè k ap travèse lemonn antye la, sa mande ou menm ki poko gen Kris nan lavi w, kisa w ap fè deyò a toujou? Ou menm ki poko asepte Sovè a kòm Sovè e Mèt ou, kisa w ap tann toujou? I lè i tan, paske lapawòl Bondye di nou, i lè i tan pou nou reveye pandan n ap dòmi an. Sa pral tris pou tout jèn fi, jèn gason ki andedan legliz, k ap mennen yon vi debòch. I lè i tan. Predikatè, i lè i tan pou chanje. Pastè, i lè i tan. Ou menm ki pa vle tande mesaj de la pawòl Bondye, menm moun ki gen bib andedan, menm moun ki gen bib nan men yo, yo pa vle tande la pawòl Bondye. Se sa yo di w la, se li ki pou fèt. Men i lè i tan pou n chanje konpòteman nou. I lè i tan, m pa ka di m pap tande mesaj de la pawòl Bondye. Se lapawòl ki pou transfòme m, se lapawòl ki pou chanje m, se lapawòl ki pou moutre m wout la, se lapawòl ki pou fè m konnen kisa ki bon ak sa k pa bon. Sa pral tris. Sa pral tris. Jezi di, pa kite dòmi, pa kite dòmi pran nou. Pa kite dòmi pran nou. Se sa l di nan vèsè 34 la, li di, pa kite dòmi pran nou. Paske o dènye jou, gade, sa pral mete dlo nan zye nou. O dènye jou, sa pral fè nou tris anpil. Kisa w ap fè toujou? Sa pral tris pou sila yo ki te tande pawòl la, men yo pa t kwè nan li. Gen anpil moun, lè w jwenn yo preche de la pawòl Bondye, yo di yo, yo di nou, dat yo tande Kris ap vini, kisa l ap fè toujou? Men gade frè m, l ap vini wi. L ap vini. Ha, l ap vini. Men jou l va vini an, sa va tris pou ou. Sa va tris, mes frères et sœurs. Sa va tris, ou menm ki pa vle tande lapawòl. Sa pral mete dlo nan zye w. Lè sa ou pral mande yon ti chans. L ap di, Senyè ap di, non, pa gen chans ankò. Dat ou t ap tande lapawòl, poukisa ou pa t, poukisa ou pa t chanje? Dat yo t ap preche w, poukisa ou pa t tande? I lè wi, pou mwen ansanm avè w, pou n fè yon preparasyon. Li di tout lajounen, Jezi te nan tanp lan, li t ap montre moun yo anpil bagay. Jounen jodi a, Jezi pa la, men li ban nou lapawòl. Li kite lapawòl ki se yon souveni. Li kite lapawòl kòm yon sous de vi. Men nou pa apiye avèk lapawòl la. Nou pa bay lapawòl la enpòtans. Se sa n vle, se sa n deside, se sa n te jwenn nan tewoloji a, enben se sa ke n fè. Men sa pawòl la di n fè a nou pa fè l vre. Men sa pral tris. Sa pral tris. Pa gen lòt bagay k ap kraze nou jounen jodi a, se ògèy. Pa gen lòt bagay k ap kraze mwen menm ansanm avè w, se lajalouzi. Pa gen lòt bagay k ap kraze m mwen menm ansanm avè w jounen jodi a, se imoralite, fònikasyon. Ki p ap, gade, ki p ap, ki p ap mennen nou okenn de kote. Ki pa gen okenn de benefis ladan l. Men sa pral tris. Sa pral tris pou tout moun sa yo. Sa pral mete dlo nan zye. E se tankou se yon bwa dife k ap limen nan de pwent. E lè sa w ap chèche lanmò, ou p ap jwenn lanmò. Lè sa w ap anvi, gade, lè sa w ap anvi rele, w ap anvi jwenn lanmò, lanmò ap di m pa vle, paske ou te konn tande mesaj la, ou pa t janm vle chanje. E ala kriye ki pwal genyen. Ala kriye ki pwal genyen. Pou tout moun ki t ap tande lapawòl Bondye men ki pa t janm chanje. Pou tout moun ki te gen Bib nan men yo ki pa t janm, ki pa t janm, ki pa t janm konvèti. Pou tout moun ki te nan gwoup ki t ap chante men yo pa t janm konvèti. Yo t ap chante pou yo te fè volonte tèt yo. Yo t ap chante pou yo te fè pèp plezi, men yo pa t ap chante pou te fè Bondye plezi. Men sa pral tris pou ou. Ou menm ki viv jan ou vle, ou menm ki konpòte jan ou vle, ou menm ki pale jan ou vle, ou menm ki aji jan ou vle, sa pral tris pou ou o dènye jou. Ilè itan pou di Kris, m remèt lavi m nan men w. Ilè itan pou di Kris, mwen wè tout tan ke m pase deyò a m pa benefisye anyen. Jenn gason, ou bwè tafya jan ou vle, ou fimen jan ou vle, ou banboche jan ou vle, ou menm ki andedan legliz, ou banboche jan ou vle, men Kris pa lwen pou l retounen. Ki gran jou sa va ye? Ki gran jou sa va ye? Se yon jou ki va terib. Se yon jou ki va tris anpil. Ou menm ki san Jezi. Menm jan otè a chante. Ki gran jou, ki gran jou sa va ye? Mwen va jenouye nan pye li, pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa a, kè mwen va ranpli avèk jwa, o lè m a wè m nan bwa Jezi. Ki gran jou, ki gran jou sa va ye? Mwen va jenouye nan pye li, pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa a, kè mwen va ranpli avèk jwa, o lè m a wè m nan bwa Jezi. Ki gran jou sa va ye, frè m? Ou menm ki dakò mache selon la volonte Bondye. Ki gran jou sa va ye, sè mwen? Ou menm ki dakò mache selon la puissance de Dieu. Ki gran jou sa va ye, jèn gason? Ou menm ki dakò mache selon la volonte Bondye. Ou menm, gade, ki gran jou sa va ye? Ou menm jèn fi ki dakò mache selon la volonte Bondye. Ki gran jou sa va ye pou ou, madanm marye ki dakò mache selon la volonte Bondye? Ki gran jou sa va ye pou ou, mouche marye ki dakò mache selon la volonte Bondye? Ki gran jou sa va ye pou ou, ou menm ki dakò, malgre yo imilye w, malgre soufrans, malgre tribilasyon, malgre maladi, ou toujou kenbe fèm nan Bondye, ki gran jou sa va ye pou ou? Men ou menm ki rejte pawòl la, sa pral tris wi. Ou menm lapawòl Bondye preche, ou imilye lapawòl Bondye. Moun k ap pale w la, ou pa bay oken valè. Moun k ap pale w la, ou di se e se paske afè l bon, ebyen ki fè l ap pale konsa. Men gade, Leseyè pral repwoche w wi. Gade Leseyè pral repwoche w menm k ap tande m nan lemond antye. Gade, Leseyè pral rejte w, Leseyè pral di w, yo te pale w, ou pa te janm tande. Lè yo te pale w, ou te rejte pawòl la. Lè yo te pale w, ou te di se afè moun k ap pale w la, se afè l ki bon, se paske afè l ap byen mache. Ebyen gade, mwen menm k ap pale avè w la, se pa paske afè m ap byen mache non, men paske m konnen sou tè sa m gen pou m soufri, men m gen yon Sovè k al prepare yon plas pou mwen. E o dènye jou, mwen pral viv an jwa. Ou menm ki dakò mache selon lavolonte Bondye, ou gen yon jou ke ou pral viv an jwa. Soufrans ou yo gen pou l fini, maladi ou yo gen pou l fini. Men se lè ou va dakò mache selon lavolonte Bondye. Menm jan li di nan Revelasyon chapitre 3 vèsè 5, li di tout moun ki goumen jouk yo genyen batay la pral resevwa yon kouwòn de vi. E Jezikri di, ou wè tout non moun sa yo ki te dakò imilyasyon, tout moun sa yo ki te dakò yo soufri, ebyen gade, yo gen yon kouwòn de vi ki rezève pou yo. E Jezi di, ou wè non moun sa yo ki dakò mache selon lavolonte Bondye, m p ap janm retire yo, non yo nan kaye de vi a. E li di, m ap rekonèt yo devan Papa mwen ki anwo nan syèl la. E m ap rekonèt yo devan zanj yo ki anwo nan syèl la. Men gade bèl bagay ke Leseyè rezève pou nou. Gade bèl bagay, gade kouwòn de vi, menm lè ke m ap soufri, menm lè ke m pa ka manje, menm lè ke kay la pa ka peye, men m gen yon bagay k ap ret tann mwen. Ou gen yon bagay k ap ret tann ou. Lè ou dakò pran imilyasyon an, lè ou dakò yo pale ou mal, lè ou dakò yo imilye w, lè ou dakò yo ba w non, gade non ke ou pa merite, enben yo ba w pote l. Dakò l kòmsi l te dou. Pa bay repons. Gade se soufrans lan sa. Se soufrans lan sa. Se tribilasyon an sa. Se lekòl la sa ke Leseyè ap fè avè w. Konbyen moun k ap tande n maten an la k ap chanje? Konbyen moun maten an la, pandan k ap tande nou maten an la, ki pral di Kris, enben si se konsa bagay la ye, m pral remèt ou lavi m, menm lè ke m anba jouman, menm lè ke gade, sa parèt nwa devan m, men m pral remèt lavi m o pye de ou menm kòm yon ofrann de sakrifis. Konbyen moun k ap fè l? Konbyen moun k ap fè l, k ap dòmi maten an la, ki pral pase men nan zye yo? Konbyen moun ki pral reveye yo pandan y ap dòmi maten an? Konbyen moun ki pral reveye yo pandan yo anba imilyasyon? Konbyen moun ki pral reveye yo pandan y ap pale yo mal maten an? E moun sa yo ki k ap pale yo mal, sa pral tris pou yo. Konbyen moun ki di, Jezi, mwen dakò, m ap dakò yo imilye m, paske m konnen ke m gen yon Sovè ki pral defann mwen, paske m gen yon Sovè ki pral aji pou mwen, menm jan li di nan Sòm 91, o di vèsè 7, li di, 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteindre à travers le nom de Jésus. Konbyen moun maten an la ki ap dakò Leseyè aji pou li? Ou konn ap mande kote sekou ap sòti? Ou konn ap mande kote sekou ap sòti? Salmis lan kanpe nan Sòm 121, vèsè 1 a 2, li di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Nou gen yon Sovè k ap pote n sekou. Menm lè ke wout la nwa devan w, gen yon Sovè k ap pote w sekou. Menm lè ke wout la nwa devan w, ou gen yon zye k fikse sou ou, e zye k fikse sou ou a, li p ap janm fème. Èske ou pa ta renmen bay nonm sa lavi ou? Se avèk nonm sa ke ou bezwen mache. Nonm ki pa janm dòmi, ki pa janm kabicha, se avèk li ou sipoze mache. Li toujou pwè, menm lè ke w ap dòmi, li toujou pwè. Men ou menm ki san Jezi, sa pral tris. Ou menm ki san konsolasyon sa a, sa pral tris. Sa pral tris. Nan gran jou jijman sa a, pral gen rèl, pral gen manje dan, gen anpil ki pral chèche lanmò. Men sa n sot ap di w la, gen anpil ki pral chèche lanmò nan jou sa a. Men elas, lanmò p ap asepte. Gen anpil maten, gen anpil pami nou maten an ki t ap tande mesaj la, enben ki pa t bay okenn de enpòtans. O dènye jou, ou pral chache lamò, lamò p ap gen plas nan lavi w. Ha, lamò p ap gen plas. Men avan jou sa va rive, fè entelijan, avan jou sa va rive, di Jezi, menm lè ke se sèl ti zo a ke ou rete, menm lè ke ou fin pase tout vi ou deyò a, malgre ou fin, menm lè ke ou fin banboche nan jan ke ou ta banboche, di Jezi ke m ap remèt ou ti rès sa k rete a. Li p ap rejte w non, l ap dakò resevwa w. Pye w te mèt kase, ou mèt te vin avèk yon ponyèt, l ap dakò resevwa w. Ou mèt te avèk yon bo figi, l ap resevwa w. Keseswa fòm ke ou vini an, l ap resevwa w. Vini, vini, avan jou tristès sa va rive. Kisa w ap fè toujou? Sa pral tris nan gran jou jijman sa. Pral gen manje dan. Pral gen kriye. W ap chèche lanmò nan jou sa. Lanmò ap di m pa vle. Ha, ou pral rele moun, gade, ou pral rele bon zanmi ke ou te genyen an. Monchè l ap di w, monchè sa ke w ap travèse a, se li ke m ap travèse tou. Li p ap ka fè anyen pou ou, men sèl moun k ap ka pase avè w, men sèl moun k ap travèse, k ap ka travèse ansanm avè w, non l se Jezi de Nazarèt. E poukisa ou pa vle remèt li lavi w? Kisa w ap fè toujou? Maten an m pa gen lò, m pa gen lòt ankourajman ke m kapab ba ou, m kapab di w, ou menm k ap banboche, ou menm k ap bwè tafya, ou menm k ap fimen dwòg, ou menm ki nan tout vye vi, ebyen ki pa nan volonte Bondye, i lè i tan pou kite yo, i lè i tan pou chanje, i lè i tan pou di Jezi, mwen vle mache avè w. Paske se yon ti tan mwen menm ansanm avè w nou vin pase sou tè sa. Se alimèt nou ye sou tè sa. Se pase ke n ap pase. Men peyi nou se anwo nan syèl la. Nou gen yon moun k al prepare pou nou. Nou gen yon moun k ap tann nou. Nou gen yon moun ki pral di nou byenveni. Men èske n kite l pran plas nan lavi nou? Èske n kite l dirije lavi nou? Èske n kite le Sentespri de Dye dirije lavi nou? Èske n kite la pwisans de Dye pran kontwòl lavi nou? Èske n dakò mache anba pwisans de Dye? Èske n dakò mache anba volonte Bondye? Si w pa fè, si w poko fè sa, frè m ankourajman m ansanm avè w, vin fè l non zanmi mwen. Zanmi mwen vin fè l pa gen tan ankò. Menm jan nou sot chante ansanm avèk ou, ki gran jou sa va ye? Ki gran jou sa va ye? Lè n va wè Jezi nou an de fas a fas. Ki gran jou sa va ye? Lè n va wè frè nou k al prepare yon plas pou nou, li di kote l va ye a, se la n va ye tou. Men se lè n kite l, se lè n dakò mache selon lavolonte l wi. Ala bèl bagay! Menm lè ke m anba soufrans sou tè sa, men m gen yon Sovè. M gen yon Sovè k ap ret tann mwen. M gen yon Sovè k ap di m byenveni. Li se Jezi de Nazarèt. Menm lè ke m gen dwa anba imilyasyon, yo gen dwa pa konprann mwen, men gen yon moun ki konprann mwen. Yo gen dwa pa konprann ou, men gen yon moun ki konprann ou. Ou gen dwa imilye lapawòl Bondye, men gen yon moun, gade, ki kontan l. Jounen jodi a, pandan n ap pale la, gen anpil, nou te pale w de pastè, gen anpil pastè ki pa vle tande lapawòl Bondye. Gen anpil pastè, se sa yo di w la, se li. Se li k ap fèt. Men la, yo pa rete nan volonte Bondye vre. Se enterè tèt yo, se sa k ap fè tèt yo plezi, se sa ke yo fè. Levanjil la li menm, li pa konsa. M pa ka ap chèche enterè tèt pa m. Fò m chèche enterè frè pa, enterè frè m yo. Fò m chèche enterè sè m yo. Se levanjil la sa. E sa pral tris pou menm ki nan vi sa. Sa pral tris pou menm gade ki pa dakò mache selon la volonte Bondye. Sa pral tris. Paske se sa Jezi di. Li di l konn reyini avèk disip yo, l ap priye ansanm avèk yo, ansenye disip yo. E lè l rive yon moman, l ale mòn Oliv, e byen bonè, gen anpil moun ki gentan ap tann li. Poukisa? Paske y apresye sa ke y ap fè a. E ou menm maten an, poukisa ou pa apresye lapawòl Bondye? Poukisa ou pa apresye lapawòl Bondye? Sa pral tris wi frè mwen. Sa pral tris. Pral gen anpil manje dan. Ou menm ki san Jezi. Ou menm kap tandem maten sa pral tris wi jèn gason. Jèn fi sa pral tris wi. Madan marye sa pral tris wi. Mouche marye sa pral tris wi. Predikatè sa pral tris wi. Pastè sa pral tris wi. Ou menm ki te gen bib nan menw, ou menm ki te andedan legliz men ki pat janm konvèti. Sa pral tris. Sa pral tris. Sa pral tris. Ki gran jou, ki gran jou sa va ye, mwen va jenouye nan pye li, pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè m a wè m nan bwa Jezi. O ki gran jou, Ki gran jou sa va ye? Mwen va jenouye nan pye li pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, o lè m a wè m nan bwa Jezi. Soufrans pa mwen se pou yon ti tan. Mwen pa plenyen pou pwoblèm lavi. Women chapit 8 vèsè premye. Mwen pa gen kondanasyon. Pa gen kondanasyon pou tout moun ki dakò mache, ki dakò mache selon la volonte Bondye. Pa gen kondanasyon pou tout moun ki dakò anba imilyasyon. Pa gen kondanasyon pou tout moun ki dakò yo imilye. Pa gen kondanasyon pou tout moun ki dakò soufri. Pa gen kondanasyon pou tout moun, ebyen nan moman pou kay la te peye, li pa ka peye. Pa gen kondanasyon. Ki gran jou, ki gran jou sa va ye? Mwen va jenouye nan pye li pou m ba li tout lonè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, ke m a wè laglwa Bondye. Ki gran jou? Ki gran jou sa va ye? Sa pral tris pou tout moun ki te andedan legliz men ki pa t janm konvèti. Frè mwen, n ap kite w la. Zanmi mwen k ap tande mwen dan lemonn antye, ou menm ki poko gen Kris, vin jwenn Kris non. Ou menm ki poko asepte Sovè a, vin jwenn Sovè a non, li va ba ou lavi. Ou menm ke yo preche levanjil maten, midi, sware, ki poko janm dakò, vini non frè mwen. Pa gen tan ankò. I lè i tan pou fè yon preparasyon. Kris pa lwen pou l retounen. Bondye beni w.